À cette action en justice et ce scandale aux États-Unis. Scandale après la mise en vente d'une série limitée de chaussures. Mais attention, pas n'importe lesquelles, Benjamin Smadja, des baskets sataniques. Oui, baptisées Satan Shoes, les chaussures de Satan, créées par le chanteur américain Lil Nas X en collaboration avec un collectif artistique. Alors qu'est-ce qu'elles ont de si spécial, ces baskets? Je les ai pas Hey! Woy! Ebyen, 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 bonswa, bonswa, bonswa avèk tout abòne, tout fanatik Popouri yo. E jan nou sot gade l la la, jan nou sot tande l la, se pa fim, se pa fab, se bon bagay. Yon atis ki rele Lil Nas li menm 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 nan, sa l te gen nan tèt li, ebyen, se te fè yon tenis pou Satan. Tenis lan rele Satan mezanmi, se bon fim. Men jis avan nou kòmanse, nou pral mande w sa. Ou menm zanmi pandan w ap gade videyo sa, pa neglije ba nou yon ti grenn abòne, aktive klòch notifikasyon an, kite kòmantè, di nou si ou renmen travay n ap fè a. Deja ou konnen se youn nan pi gwo fason ou ka ede nou avèk sa n ap fè a ki trè. Ebyen, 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 tout detay, tout, tout, vreman, tout detay sou tenis sa ke Lil Nas li menm, rapè ameriken sa, li menm li te gen anvi pou l fè. E fòk mwen di nou ke tenis sa, se pa yon tenis ki soti de lòdinè ditou, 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 se bagay tèt chaje. E pou laprèv, tenis sa nan semèl lan, nan chak grenn tenis yo gen yon ti gout san mezanmi. Se pa nenpòt ki san, se san imen. Wi, jan w tande l la, se san moun ke yo itilize pou yo mete anba nan semèl tenis lan. Bagay la tèlman, tèlman ale lwen, nou ka wè ke menm Nike, menm sosyete Nike mande padon e yo kòmanse trennen e ak e atis sa li menm an jistis. Donk, e bagay la konplike mezanmi. Èske vreman vre e nou rive nan yon faz kote mond lan fini? Donk nou pa konnen. Men, sa ki atire atansyon tout moun nan tenis sa, se paske atis lan li menm, nan non ke li bay tenis lan ki se Satan, donk pou venere Satan, nou ka wè ke li gen sin masonri an ladann ki se etwal ki gen nenpòt 5 a 6 oubyen 7 pwent, m pa konnen, paske nou konnen mwen menm m pa tèlman konn bagay sa yo. Men sa ki atire atansyon tout moun, se ke misye li menm menm nan, li fè 666 pè. Jan nou tande l la menm, li fè 666 pè. Ebyen, nan 666 pè sa ki fèt la, ebyen ban m tiye w non. Misye vann tout 666 pè sa nan yon minit. Mezanmi, kote mond sa prale? Kote mond sa ap rive, mezanmi? Piske nou konnen byen, nan Labib, avan sa, yo te konn pale de yon chif 666, anpil moun, anpil moun pa t janm vle kwè. Anpil moun te toujou gen ti dout sou li. Men jounen jodi an, sa ke n ap gade, sa ke n ap konprann, ansanm avèk yon seri de bagay k ap soti dènye jou yo, èske bagay sa pa di yon bagay? Èske nou pa rann nou kont ke li yon ti jan, kòman m ta di bagay sa la? Li yon ti jan sispèk, mezanmi. Mezanmi, gen anpil, anpil koze, mezanmi. Èske tout bon vre nou nan fen di mond? Sa nou poko konnen. Èske vreman vre tenis sa ki soti pa rapè Lil Nas, èske se yon bagay ki purman dyabolik? Sa ankò nou poko konnen. Men sèl sa ke nou menm nou ka temwanye, se ke wi, li gen gout san anba l e san yo se san moun. Wi, li gen sin Satan ladann e deja gade nan bwat tenis lan, n ap wè se bagay tèt chaje. Rete ansanm avèk Popouri, se sur ke n ap genyen plis videyo toujou k ap vini. Nou te kontan sèvi w. Bye bye!